Gade zanmi m! Ban m pran yon kout kleren. E de chantè pale. Radio 103.5 FM ban m volim. Yo di Satan gen pouvwa. Genlè limena Sendomeng gen plis pouvwa ke Satan wi. Gade zanmi m. On blòdè Sendomeng gen dwa gen 5 an depi l ap peye yon ti chanm kay. Li antre nan yon relasyon avèk on limena Sendomeng. Li poko gen 3 mwa nan relasyon an. Relasyon an pa ka kontinye. Limena fout li deyò nan ti chanm kay la wi. E de chantè pale. Li voye tout rad li deyò. Al fè wout ou, tyanpan. Kite m rele blan m fè blan fon priyè mwen. Gade fanatik mwen yo. M ta sipoze pase avèk 3000 views deja sou YouTube wi. Kòm se ayisyen nou ye. Nou mechan. Gade zanmi m. Gen kote w ap pase Sendomeng, ou wè dlo bwote kèlke de vye pantalon, yo kwokwe nan fil fè a. E rad blòdè Sendomeng yo ye wi. Se medam yo wi ki voye rad yo deyò. Nèg yo tou fè kòlè. Yo wè sa se wont pou y ap bese triye lekipay nan lari. E de chantè pale. Lè nèg ya prale, ou wè ya pral on je devan, on je dèyè. Y ap koute si limena rele yo tounen. Ou tande nèg yo di, m ap fout touye w kanmenm. Limena di, talè m pa rele polis m fè fout ou nan prizon. Koze isi yo anpil. Tounen! Ki kote w ap tounen an zanmi m? 3 jou pa pase, ou on nèg k ap mache ti pa ti pa, kon l fè minwi l vin dòmi. Vye chen sa yo, vye bouzen sa yo, vye moun fini sa yo. E konsa yo ye wi. Gade zanmi m. Limena Sendomeng tèlman entèlijans, ou gen dwa ap koze ansanm avèk yo, ou poko janm fon vye kraze nan dèyè yo non. Epi w fon ti lajan nan bòlèt. Yo fin manje tout ti lajan an nan men w wi. Chak jou w ap vini yo di w pote yon pikapodjo pou mwen non. Ou tande pote yon pikapodjo pou madanm ou non papi. Kilè m te mari w sa? Kilè m te marye ansanm avè w? M t al prezante devan paran pou ou, gyèt manman w bouzen. Jezi, fè yon bagay mwen, te m rele blan m fè blan fon priyè mwen. Men m di tout blòdè sa zanmi m. Nenpòt limena w ap koze ansanm avè l, ou pote premye pikapodjo pou li, li pa ba w fon foubi, ou pote dezyèm pikapodjo pou li. Sou twazyèm pikapodjo li rele w di w pote pou li a, di l ou p ap tounen ankò. Paske l pa labank, ou pa kab depoze lajan nan dèyè l san benefis. E de chantè pale. Mwen rans kike isi mesye.